Hola, bonswa, kòman nou ye? Se mwen menm Jani ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Anpil moun toujou ap mande mwen kòman cheve m fè pouse rapid konsa paske m apèn gen 1 an depi m koupe cheve mwen yo pouse rapid. Anpil moun ap mande m kisa m mete nan yo. Mwen vini pou m montre nou kisa m fè. Nou wè mwen gen 2 pat lalwa ansanm avèk mwen. Nou wè yo? Mwen gen 2 pat lalwa ansanm avèk mwen. Fò m di nou m gen pye lalwa lakay mwen. Mwen menm m te achte pye a m plante li. Mwen pral prepare l pou m montre nou. M pa gen anpil lwil. M panse m te gen lwil lakay la, men poutan lwil la fini. Sa e lwil oliv. Ou ka pase l sou po w, ou ka mete l nan cheve w, tout sa. M pral prepare pou m montre nou kisa mwen fè pou m pase nan cheve yo. M pran swen cheve yo tou pou byen di nou. Men tretman sa ede m anpil, anpil, anpil. M ap pataje l avèk nou. M pral montre nou tout sa m ap fè. Nou poko ap wè vizaj mwen jodi a, men n ap wè tout sa m ap fè nan videyo a. Kounye a la moun mwen yo, nou wè lalwa, m ap lave lalwa, mwen retire gliz vèt la wi. Mwen retire l, nou wè kòman m byen lave li, nou wè men dèyè l. Mwen retire tout glis vèt la ladan l. Kounye a m pral kale li, men m ap fè rapid. M ap fè rapid. M pa kwè m ka retire. Si ou vle, ou ka retire tout po a nèt. Ou kite l sèl ansanm avèk ti glis blan an, anndan blan lalwa. Men mwen menm, m tèlman rapid la. Fò m di nou tout sa m ap fè, m fè li avèk rapidite. M tèlman rapid, m pa kwè m ap gen tan pou m retire tout vèt lalwa. Men vèt la mèt ladan l, sa pa anyen. Si nou gen tan pou sa, nou ka fè li. Men mwen menm, m p ap gen ase de tan vrèman pou m fin retire tout vèt lalwa. Ok, kounye a m ap kale li. Lè m fin byen kale li, m pral rache l. M ap montre nou tout bagay yo. La, mwen gentan fin kale lalwa, m retire tout glis vèt la. Si nou vle, nou ka kite sèl blan an konsa. Nou ka retire tout ti vèt la nèt, nou kite sèl blan. Men mwen menm, m ap fè rapid. Epi li pa anyen tou, si w kite l konsa. Li pa anyen. Epi mwen pral blende li. Nou wè lalwa l ap blende pou kò l. Epi lè l fin blende, m ap montre nou kòman m pral melanje l avèk lwil oliv la. Ok, mwen deja mete lalwa mwen blende. Nou ale? Blende, lalwa fin blende mes amours, nou wè. Kounye a la, mwen gentan mete li nan prelon an. M pral mete, m pral bat li. Kounye a nou wè kòman mwen vide li nan prelon an. Nou wè tout bagay. Kounye a, mwen mete lwil la, nou wè. Men lwil oliv la. Mwen pa gen plis lwil, m konn renmen met anpil lwil. Avan m al nan makèt la, m bliye pou m achte lwil oliv la. M panse m genyen la, poutan li te prèske fini. Mwen renmen mete plis lwil toujou, paske m konn bezwen pou fè m plis tan. Kounye a la, mwen deja fin mete lwil oliv la. Fon ti bat li. Pou tout melanje ansanm, fon ti bat li. Li byen melanje, kounye a m pral mete l bouyi. M pral mete l sou fou pou l bouyi. Nou wè? Pa ba l gwo dife non. M pa ba l gwo gwo dife, twò gwo dife. Nou wè kòman l ap bouyi. M te di nou pa bay twò gwo dife pou li pa, li pa bezwen twò gwo dife, ba l, pa ba l gwo volim. Epi kite li, l ap bouyi. Nou wè l ap bouyi. M ap tann li fin seche. Lè l fin seche, epi mwen pral pase l nan yon ti paswa pou mwen ka retire lwil mwen an. Men jodi a, m gentan konnen m p ap jwenn anpil lwil tèlman, paske mwen pa t met anpil lwil oliv. Lwil la fini, men pwochèn fwa m ap gen plis lwil toujou. Li pa difisil pou nou prepare, li pa difisil ditou. Nou wè, nou wè, nou wè mes amours, nou wè lwil mwen gentan ap seche. Li gentan bouyi, l ap seche. Nou wè pati lwil mwen an. Malgre m panse m pa t ap jwenn tout lwil sa, nou wè tout lwil m pral jwenn. E, m pa t panse, nou wè men lwil la. Sa se ma, ma mwen p ap fè anyen avè l. Lè m fin koule l, m ap jete ma a. Men lwil la. Nou wè li, nou bèl koulè lwil. Men m gentan prepare ti paswa mwen, nou wè ti paswa sa. Se avè l mwen pral koule l pou m retire lwil mwen an. Ok mes amours, lwil mwen an gentan fin prepare. Nou wè kòman l byen bouyi. Li bouyi, li byen seche. Piga nou kite l avèk dlo non. Se pou l seche. Li bouyi, li byen seche. Nou wè ma. Sa se ti ma k te ladann nan. Kounye a m retire ti ma sa, m pral jete l. Epi m ap kite li fon ti frèt tou piti. Nou wè m deja etèn fou a. M pral kite li fon ti frèt tou piti epi pou m koule l. La a mwen koule lwil mwen an, nou wè? Mwen koule li. Kounye a lwil mwen an deja pwòp. Jan nou wè l konsa, nou mèt wè li, li parèt piti, li anpil. Paske w ap annik pase men w epi ou pase l nan kwi cheve w. Li anpil, jan nou wè l la. Ou menm ki ta renmen cheve w bèl pouse, eseye ti tretman sa epi wa banm repons. Li bon anpil, li fèt avèk pur lalwa, 100% lalwa, avèk lwil oliv. Nou wè kòman lwil mwen an bèl? Lwil mwen an trè bèl, mwen fin prepare li. Nou wè li? Aprè, m a pral montre nou nan yon lòt videyo kòman pou nou itilize l nan cheve nou. Si ou te renmen ti videyo sa, ba li yon like, abòne, pataje, kite yon ti kòmantè pou mwen. Envite fanmi w, envite zanmi w, m ap tann nou. Se te mwen menm, Janick, nou gen pou nou retwouve mwen nan yon lòt videyo. Bye, tchaw tchaw, bizou, m renmen nou anpil. Tchaw tchaw.